Yeah. Bon, Ana Rose, elikoptè ke n te wè Etazini ki rive an Repiblik Dominikèn yo, sa yo te vin fè? Yè, Ki enfòmasyon w genyen? Apati de 2 zè, lajan rive jwenn baz 400 Mawozo. Ki lajan? Gwo deklarasyon w fè la wi. Bon bagay, bon bagay. Donk sa vle di ke kisa? Yè apati de 2 zè, selon enfòmasyon ke w genyen, Lajan rive jwenn baz Etazini peye baz 400 Mawozo 17 milyon dola. 17 milyon dola. Gwo deklarasyon w fè la wi, Bawon Larose. Ou konn bagay yo, e atè a n ye, e lari a n ye, nou gen enfo a, e m pral di w. Donk elikoptè yo se pa Sendomeng yo pase? Yeah. Se te lajan? Lajan. Sòti m la! E m pral di w yon lòt bagay wi, Look. Mesye 400 Mawozo yo poko livre moun yo. Ki rezon? Malgre yo jwenn kòb la? Malgre yo jwenn kòb, y ap livre moun yo. Mesye yo ap teste e si kòb la se bon kòb ameriken ke li ye. Y ap konte lajan dola pa dola. Èske bon lò li ye? Pele pe pe pele pe pe. Isi. Maten Deba. E mesye yo detèmine kòb la pa sipoze manke on goud. On goud. Donk nan moman n ap pale a selon enfòmasyon ke w genyen, se kòb k ap kontwole. 17 milyon dola ameriken peye l donk a baz 400 Mawozo. Baz 400 Mawozo. Elikoptè ke yo wè sou rezo sosyo ki te Sendomeng yo se lajan yo te pote vini. Transpò lajan k fèt. Ok, e nan moman n ap pale la, baz 400 Mawozo ap kontwole lajan sa a, wi. Dola pa dola. Dola pa dola. Lè yo fin kontwole l, y ap livre moun yo. Wi, men nan wikenn nan la, yo sipoze livre. Wikenn sa a. Livre ameriken yo. Sòti m la. E lòt bagay m pral di w, gen moun ki pa t konprann. Lè n pran Lanmò 100 jou, sa k rive a Lanmò 100 jou pa anyen ladan pa rapò de estrateji nèg yo. Ou konn sa nèg yo fè? Lanmò 100 jou se pòtpawòl la, se yon nèg k ap pale. Pòtpawòl la. Tout moun wè l se lòm ki gen plis vizibilite o nivo de baz, li pa anyen. Men se pa li ki tout bagay la. Se background nan k dèyè a ki pa fè vizibilite, ekran ki mechan konsa. Lè m di mechan, ki negosye fè tout bagay. Mesye tèlman fè kidnapin nan byen, yo pa pran tout 17 moun yo met ansanm. Yo epapiye yo chak yon kote. Oh, yo pa mete tout 17 moun nan ansanm. Nan menm espas. Nan menm espas. Sa vle di la ou p ap ka mennen yon sèl operasyon pou w kapab pran. Ayayay. Ou wè nan 17 moun yo te gen yon timoun nan mitan. Tout moun yo nòmal. Sèl ti pitit la ki te malad. Mesye yo pran yon doktè espesyal menm pou ti pitit la pou ba l tretman pou l pa t gen anyen. Yon pedyat yo pran pou timoun. Enfòmasyon! Yeah. Aktyèlman la, ti pitit la reprann sante nòmal. Tout 16 ameriken yo nòmal a tout kanadyen pa gen moun ki gen yon tèt fè mal. E mesye yo trete yo nòmalman, trete yo byen. Donk tout 17 ameriken ak kanadyen ke baz 400 Mawozo kidnape yo, ok, selon enfòmasyon Paul Geto Baron Larose nou menm nou arive jwenn, yo epapiye yo, yo pa nan sèl kay la. Ok, e gen yon timoun nan mitan yo, timoun nan te malad, mesye yo fè.